Poukisa se lè ke yo fin pran kòb la nan men w, y al mete viza a, aprè lè yo fin mete viza a, yo di w fòk ou gen 1300 dola ameriken, lè ou rive nan èpòt entènasyonal Aurora nan peyi Gwatemala, ebyen pou kapab peye imigrasyon lè sa a pou imigrasyon kapab kite w sòti, paske akoz maladi an, yo pa asèpte pou moun antre Gwatemala. Pou mwen menm tout sa yo se eskiz ke yo ye. Si tout fwa ke w ap mete yon viza pou yon moun, avan ke w pran kòb la nan men l pou mete viza a, w ap bay moun nan tout kondisyon yo. Ebyen moun sa a li menm si ke l asèpte, ebyen lè sa a nou menm nou kapab fè dil la ansanm. Men si lè ke w ap pran kòb la, ou pa di moun nan anyen, ou pa ba l okenn kondisyon, se lè ke w fin pran kòb la nan men l, ou fin mete viza a oubyen fo viza a, se lè sa a ou pral di moun sa a li menm, fòk li gen 600 dola, fòk li gen 1000 dola pou l kapab pase nan èpòt Gwatemala. Pou mwen menm sa yo se eskiz ke yo ye. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen pou w kapab tande tout sa ke m pral esplike nan videyo sa a. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa a, se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa a ki renmen travay la, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. Avan ke m kòmanse videyo a, ou menm ki ta renmen fè biznis, Atomy se sèl konpayi ki kapab ede w reyalize rèv ou. Nan Atomy, ou pa bezwen yon goud pou fè enskripsyon. Enskripsyon nan Atomy gratis ti cheri. Ou menm ki enterese, pa neglije antre an kontak ansanm avè m pou m kapab ba w plis esplikasyon de biznis sa a. Pou m kòmanse avèk videyo a. Poukisa se lè ke yo fin pran kòb la nan men w, y al mete viza a, se lè sa a yo di w fòk ou gen 1300 dola ameriken, lè ke ou rive nan èpòt entènasyonal Aurora nan peyi Gwatemala, ebyen pou imigrasyon kapab kite w pase akoz de maladi an yo pa vle bay moun pase. Pou mwen menm tout sa yo se eskiz. Si tout fwa ke w ap mete yon viza pou yon moun, ebyen avan ke ou pran kòb la nan men l w ap bay tout kondisyon yo. Moun sa kounye a si tout fwa ke l asèpte, ebyen na fè dil sa ansanm. Men si tout fwa ke ou pa bay moun nan okenn kondisyon, ou pran kòb la nan men l w al mete viza a, ebyen se lè ke ou fin mete viza a ou pral di moun nan fòk li gen 1300 dola ameriken, lè ke l rive nan èpòt Gwatemala pou yo kapab kite l pase. Pou mwen menm tout sa yo se eskiz ke yo ye. Ebyen ou fin pran kòb la nan men moun nan, se lè ke ou fin pran kòb la, kounye a ou pral di moun sa l ap bezwen 1300 dola ameriken pou l peye nan èpòt pou l kapab sòti. Apa de tout kòb moun sa gentan depanse deja. E la ou deja konnen moun sa li fin vann tout sa l te genyen, li fin depanse tout sa l te genyen, kote moun sa li menm li pral jwenn 1300 dola sa ankò lè l rive nan èpòt la pou l peye pou l kapab sòti. Pa egzanp, si tout fwa ke moun sa li menm li pran 1500 dola nan men w pou l mete viza a, w ap bezwen 800 dola pou peye biyè davyon. La a gentan ba w 2300 dola ameriken. W ap bezwen 500 dola kòb pòch, la gentan ba w 2800 dola ameriken. Pa egzanp, si w peye 200 dola pou fè rezèvasyon otèl, la ou gentan nan 3000 dola ameriken. Ebyen, apa de 3000 dola sa kounye a, ou pral bezwen yon lòt 1300 dola ankò pou peye nan èpòt la pou yo kapab kite w sòti. Sa yo se mechanste ke yo ye. Moun sa li menm ki mete viza li deja konnen viza pa bon. Ebyen li vini avèk tout eskiz sa yo ou menm kounya si ou pa ka jwenn 1300 dola sa ebyen viza li menm li ret espire nan menw ebyen kounya ou pa ka di se li menm ki pat fèw jwenn viza paske li te fèw jwenn viza. Ebyen plis ke moun nan li menm li konnen viza pa bon ebyen li diw wap bezwen 1300 dola ankò apa de tout kòb ou fin depanse pou peye imigrasyon nan èpòt la pou yo kapab kite w sòti. Non. E nan moman nou deja konnen bagay yo pap mache, viza l pa bon. Poukisa nou oblije ap pran kòb nan men moun yo pou n ap fè mechanste a moun yo e non peyi kote moun pa ka manje de jou an jou se mizè k ap ogmante. Sa se mechanste l ye. A vle di mwen menm, yon moun ka toujou gen lòt pwoblèm ansanm avè m. Ou kapab di sa w vle, ou kapab kritike m di sa w vle. Men, ou p ap janm tande yon jou yon moun te di, a Wisler, m te peye w 200 dola pou w te fè tèl bagay pou mwen, poukisa w pa janm fè l? Non. Ou ka jwenn yon lòt bagay anba videyo m yo, men, ou p ap jwenn moun k ap al mande m kòb m te pran nan men yo pou m te fè yon bagay pou yo. Men si tout fwa ke yon moun ou deja konnen bagay la pa bon, viza a pa bon. Poukisa w ap vin a tout eskiz sa yo, lè yo fin mete viza pou moun nan ou pral vin a dosye fòk li gen 1300 dola ameriken, e tandiske moun nan fin depanse tout sa l te genyen pou l mete viza a, pou l peye biyè davyon, pou l fè rezèvasyon otèl, pou l gen kòb pòch, e pou moun sa prepare malèt li. Epi kounya w pral di moun sa ankò fòk li gen 1300 dola ameriken ankò. E ou deja konnen moun sa li menm li pap jwenn 1300 dola ameriken sa. Ebyen si l pa jwenn 1300 dola ameriken an li pap ka vwayaje. Kounya moun sa li menm li pa kapab di se viza k pa bon paske li pa jwenn 1300 dola pou l peye nan èpòt la. Anpil ap ekri m maten midi e swa. A baz e mwen met viza Guatemala wi menn. Si tout fwa ke ou gen moun ou ka fè m jwenn yo. M pa rekonèt nou. M pa rekonèt nou kounya m pral pran kòb nan men yon moun m pral voye ban nou pou n mete yon viza kounya nou bay moun non fo viza kounya chay la pral tonbe sou do. Men afè yon moun ou deja konnen ou nan biznis ou m pa rekonèt ou ou pa rekonèt mwen ou jis wè m sou Facebook ou pral di m ok pou m fè moun pou ou kounya ou fin pran kòb sa la m pa janm tande w kounya chay la pral tonbe sou do. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki poko like paj sa, pa neglije fè sa, e sou paj sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa, m ap di w mèsi, ke Bondye beni w, a la pwochèn.